Ali alo, bonjou, bonswa. Kòman nou ye? Sa ka fèt? Nou konnen m nan wout, mwen nan machin, nou konnen mwen di nou sa, e m se yon moun ki vrèman bizi, epi nou konnen fanatik yo, epi gon bagay k ap pase sou Facebook, epi m di ban m site non dam lan pou m fini avè tout pwoblèm, ou konprann mwen m se yon fanm ki trè pwofesyonèl, epi yè lè w gen anpil emosyon oubyen yon moun fè w fache, demen se yon lòt jou ye, fòk ou mande eskiz ok. Kòm m tande yo site non m yo di se pou m mande eskiz, pa de pwoblèm, chay sa pa lou pou m pote. Pretès, m ap di w e pa eskiz mwen mande w non, kòm ou di m te joure manman w, ou pa t tande live lan byen, ou pa t tande anyen, ou vle ban m pote chay, ou di m te joure manman w, chay pa lou, sa pa anyen, m se pitit Bondye, kòm ou di m te joure manman w, pou m mande w eskiz devan tout moun, pami tout moun, sou Facebook, mwen pa konnen, pa di m fè l paske m pè w, mwen fè l pou m respekte w, pou m moutre w ke mwen menm mwen pa menm jan avèk ou. Dakò se nan machin mwen ye kondi m ap kondi medam di mesye mwen vrèman bizi nou konnen epi m di ban m kanpe machin nan pou m ka vin di sa m ap gen pou m di an paske m pa gen tan pou m fè live. Pretès cheri, ou te di m te joure manman w sa fè w mal paske m te antre nan manman w, se pa nan manman w m te antre. Se paske ou te mal konprann, m pa gen anyen pou m esplike ankò, sòm se eskiz ou mande, ou di afriken an pou m leve kanpe, pou m fè live, pou m mande eskiz Nina Maïcha, wi Nina Maïcha se yon atis, yon moun tout moun konnen, mwen mande w eskize m kòm ou te di m joure manman w, mwen pa t konnen m te joure manman w, Ou di m pou m di w eskiz pami lasosyete, okey, kòm se pami lasosyete ou bezwen eskiz lan, eskize m madam pretès, kòman yo rele w lan? Ou se yon pretès, se pa vre? Mwen mande w eskiz. Yon sèl bagay m ap di w, ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w, ke Bondye gide w, ke Bondye beni, ba w tout sa w bezwen nan lavi w, Men mwen menm tou, fòk ou mande m eskiz pou respekte paj mwen, pou di moun yo t ap travay avèk mwen sa te mal pase, nou chak fè wout nou. San nou pa fè okenn diskisyon. Pase m di w m se yon moun jwè m la ki trè pwofesyonèl. Mwen respekte chak grenn moun. Ou te mal konprann anba live la lè m di w konsa ou pa t gen dwa poste manman w, ou pa t gen dwa poste sè w, ou pa t gen dwa poste fanmi w. Ou te gentan panse se joure m joure w. Bon m te joure w, kòm ou di se joure m joure w, m pran chay la m pote sou do m. Dakò pou tout bagay fini, pou tout bagay ka pase kòm sa dwa jan w bezwen an, jan fanmi afrikèn yo di w lan, enben, Rèn afriken, je te mande excuse. Pourquoi je pense je ne joure la fille là? La fille me dit que je suis joué sa mère, et je dis pardon, je ne joue sa mère. C'est comprend? Tu compris? Ok, je parle français. Excuse-moi. Le problème, oh la problème, c'est fini maintenant. Dakò? Nou resevwa l, kounye a nou menm n ap fon la, n ap di wi nou resevwa l. Se sa nou bezwen, pami lasosyete ti sistèm jwèt sa, mwen fè l. Epi pa site non m ankò silteplè. Fè kòmsi nou pa te wè m ankò. Se tou, ok. M ap di Pretèks mèsi dèske nou te pase yon bon ti tan, nou te konn ekri ansanm, nou te konn pale ansanm. Men fòk ou konprann tou ou fè erè ki pa bon tou. Lè yon moun mete w sou yon paj, aprann gen respè, aprann respèkte moun, aprann konnen ke sa pou poste, sa pou pa poste. Ou pa t gen dwa poste ni pitit ou, ni mari w, ni grann ou sou paj mwen. Ou se yon Ayisyèn. Bon se sa w mande pou m di w eskiz, ok eskize m ma sè. Mèsi pou ti tan nou te travay la, epi mèsi ke Bondye pwoteje w, pou Bondye fè w chonje lavi w, ni ou menm ansanm avèk moun k ap fè di mal yo oubyen ougan yo, m pa konnen kòman nou travay lan. M ta swete pou Bondye fè nou fè chemen an menm jan avè sè Nina, pou nou rete fidèl nan pye Bondye. Ok? Di afriken an pou mwen si l pa konprann fransè, je te dis en français, si il ne comprend pas français, je mande excuse. Je dis excuse pourquoi je ne veux du mal là. Je ne veux du mal, je veux du bien. Pourquoi je suis les personnes qui fait du bien dans ma vie. J'ai aidé les personnes, la personne pauvre qui n'a pas de manger dans la rue. J'ai aidé pourquoi j'ai fait du bien, c'est pourquoi j'ai requanti du bien aussi. Tu comprends les messieurs? Tu parles français? Je parle français avec vous. Pourquoi vous êtes pas africain? Vous êtes pas haïtien? Moi-même, moi, je suis haïtienne. Merci beaucoup. Je te travaillé avec ton ami, je ne sais pas. C'était grand plaisir pour te avec vous. D'accord? C'est fini le problème là. D'accord, je t'excuse. Pourquoi je suis comme ça? Quand je suis fâché, je n'ai pas de contrôle. Je ne jouais ton ami, non. Ton ami, je ne jouais pas. Elle aime jouer moi. Elle n'a pas de respect. Elle n'a pas de respect dans ma page. D'accord? Tu me comprends? C'est fini le problème. Putain, ne parlez-moi de moi, ne citez non mon nom, ne dis rien de moi, c'est plaisir, c'était grand plaisir pour te avec vous. Je finis avec le problème là, pourquoi je suis comme ça. Je suis très professionnel, d'accord? Tu me comprends? Merci. Pa site non m ankò si w pa pale fransè, si an fransè m pa bon, m ap ba w li an kreyòl. Pa site non m ankò, pa site sinyati m ankò, pa pale de mwen ankò paske m pa konnen nou, nou pa konnen m, nou te vini la pou nou te sal imaj mwen, epi se tou, chak pwoblèm fini yo. Kòm ou te mande m pou m mande eskiz piblik, mwen mande eskiz. Tu me dis que je peux mande eskiz de le public. Ok, c'est pas de problème, je mande eskiz piblik. Dakò? Merci. Je vous souhaite une bonne journée, que passe une bonne chance. Dieu te garde, Dieu te permet. Quelques jours, tu venir dans Dieu pour te témoigner le Dieu, pour que le diable, le mal n'existe pas. Les gens qui font le mal là, c'est mal à personne. Après, quand il est mort, les gens, les morts là, la gens, les morts, il mourit avec le mal, il demande Dieu pardon pour le mal que il est personne cette fait là. D'accord? Merci beaucoup, tout moun ki t ap tande m. I can talk in English. When you say me, I can mande pardon, I can mande sorry, I thank you sorry very much, so much, because I am not fucking crazy, I am not fucking frequent. You sister, you know, had respect for my homepage. She coming my homepage, mekanaka. Ok, mèsi. Tout pwoblèm te gentan fini la. Se tou. Nou fini tout pwoblèm la Afriken, ok? Afriken di mal la, mwen m pa nan di mal non, kote m tande di mal la, se pa paske di m kapon non. Nou pa nan di mal. Non, non, di mal pa gen dwa rive jiske la, dakò? Se te yon gran plezi m te kanpe ansanm avèk nou. Mèsi, prêtresse, Bondye beni w. Fè wout la byen, kontinye fè di byen, ede moun pou ka ale nan syèl, pa al nan lanfè non, paske lanfè pa dou, paske m pa vle di mal menm non, menm si m frekan m pa vle di mal, sa pa vle di m mande padon pou m di w mande di mal pou nou di m kapon non papa, e pa m tande di mal afriken an Afrik, en en, mwen kouri pou nou, padon guys, oh! Ban m fè yon priyè pou nou anvan m ale kite live la. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. Ok, pourquoi je suis avec le Dieu? Je n'ai pas avec le Satan anba la. Anba la, c'est pas possible. Je suis avec le Dieu anlè. Je suis personne qui fait du bien dans ma vie. Ou kwè? Les personnes qui font du mal dans la vie ne vivent beaucoup de temps. Moi, je suis personne qui fait du bien là. Tu sais, c'est pourquoi je dis excuse-moi. Excuse-moi, je ne peux faire rien du mal de vous, ok? Merci, Dieu te protège. Dieu te garde et Dieu te bénit. Au revoir. Mezanmi, men machin mwen m ale la. Oh, mezanmi, men telefòn nan.